òganizasyon politik k ap mennen yon konba sou lidèchip kolektif, sou souverènte nan peyi a, ki se Emèjans Patriyotik, ki gen nan tèt li Mesye René Civil, ke nou swete ki retabli byen vit. Nou reyini jodi a pou nou pale sou 3 gwo pwen. 1, Bilan KPT a ak gouvènman an, ki genyen ladan l misyon ke KPT a li menm li te genyen. 2, Pale de konsekans ensekirite a ak reyalite grav ke peyi a ap travèse, epi mete aksan sou ijans pou mete fen nan vyolans k ap ravaje lavi popilasyon an. 3, Souverènte nou. Depi avril 2024 rive jodi a, peyi a fè fas ak youn nan pi gwo kriz sekirite ke li potko janm genyen. De mas a oktòb 2024, Leta debloke 31 milya goud pou PNH, pou modènizasyon enfrastrikti ak ekipman operasyonèl ak fòs miltinasyonal la. 11 milya goud debloke pou èd imanitè, asistans sante, lojman, manje ak sèvis pou sanvwa ak sanzabri yo. Popilasyon k ap viv nan kan yo ekspoze a tout sòt de maladi, pandan mouche Leta li menm ap gagote lajan, pandan mouche Leta li menm ap gagote lajan pèp la, achte blende pou fòs miltinasyonal, fè touris pandan kay pèp la ap boule nan Solino, nan Gran Ravin avèk nan Latibonit. Jiskaprezan, ki rezilta fòs miltinasyonal la ak PNH la bay? Kote materyèl ki achte pou konbat ensekirite a? E militè sa yo? Yo te peye yo pou yo vin fè touris oubyen pou te vin ede PNH la jere ensekirite nan peyi a? Yon bann kesyon ki rete san repons. Tout sa se rezilta yon gouvènman ki san lidèchip. Men dèyè chif sa yo, gen plis doulè. Antanke fanm, antanke sitwayèn, mwen pa ka rete san m pa pale de fanm yo ki nan kan an, ki nan yon sitiyasyon kote y ap sibi vyolans seksyèl, agresyon fizik, eksplwatasyon san okenn pwoteksyon. Yo ekspoze a maladi enfektye, mank sèvis sante, epi souvan se yo ankò ki pou pote chay fanmi an sou do yo malgre tout pwoblèm sa yo. Konferans jodi a, se pa sèlman pou nou bay chif, se pou nou leve kanpe. Mete tèt nou ansanm antanke pèp pou nou egzije sekirite, jistis ak diyite pou pèp ayisyen an. Nou pa ka ale pou nou pa salye minis sante a k ap fè yon bèl travay nan ede kèk jèn enfimyè jwenn yon ti plas nan leta pou yo defann tèt yo antanke moun, antanke Ayisyen. Mèsi dèske nou la. Mouvman Patriyotik Popilè pou Emèjans Pèp la, MOPAPEP, e nou reyini la jounen jodi an pou nou denonse zak, gen zak k ap pase nan peyi. Men pou n derape, n ap gade pwovèb sa ke granmoun toujou repete, lòske timoun yo grangou se wont pou manman ak papa. Si larivyè chèch, se wont Bondye, Bondye, e si gran chimen sal, pwoblèm ensekirite tout kalte, se wont Leta. Sou pwen sa, nou menm anndan MOPAPEP, jounen jodi an, n ap gade, nou vin gade bilan KPT ki la a. Lè n konsidere sa l genyen atravè misyon li, atravè atik 20 akò 3 avril lan, ki se te bay peyi a sekirite, redrèsman ekonomik ak òganize eleksyon, lè n gade 3 pwen sa yo, nou wè ke KPT a pase akote de sa ke l te genyen kòm misyon. Alòske administrasyon KPT a pase 2 gouvèneman, 2 gouvèneman plis yon direktè jeneral lapolis ki se Normil Rameau. Lè nou menm anndan MOPAPEP, si n konsidere dènye rapò BINUH sòti la a, kote ke de premye, soti premye avril pou rive 30 jwen, gen 1520 moun ki rive mouri nan zak vyolans yo, nan zòn metwopolitèn nan, Latibonit avèk Plato Santral, Sa pwouve ke kriz la pa bese. Tout okontrè, kriz la se ogmante l ap ogmante. Alòske gen omwen 177 milyon de goud ki apèn sot dekese pou pnh la pou 7 misyon. Tou le 7 misyon sa yo, yo echwe. Toujou nan menm rapò sa, gen 609 moun ki rive blese, 189, 185 ka anlèvman, sa nou rele kidnaping yo. Sa k pi rèd la, anndan tout sa n ap repete la yo, menm timoun ak fanm pa rive epanye. Gen 628 ka vyòl, toujou selon menm rapò BINUH an, ki fèt sou fanm yo, agresyon seksyèl, pi gwo pwoblèm nan, moun sa yo gen nan yo, se sa yo nou konnen, se sa yo BINUH twouve, genyen moun yo yo pè, yo pa al pote plent. Lè n konsidere bidjè de gè ke dènye kowòdonatè ki prale la t ap pale de li, ki se mesye Fritz Alphonse Jean, li t ap pale de yon bidjè de gè. Nou gade ke bidjè de gè sa a pa regle anyen pou pèp la. Yo manje l, sèlman sa kòb sa a fè, nou wè n pèdi plis tèritwa. Nou pèdi Laskawobas nan do bidjè de, nan do kòb bidjè de gè sa a. Nou pèdi Mibalè. Solino, bon sa t rele zòn metwopolitèn sou Pòtoprens lan, sa a pa egziste ankò menm, san n pa bezwen repete twòp. Nou pèdi omwen, nou pèdi 7 komisarya, san konte sou komisarya nan do bidjè de gè sa a. Sètadi, bidjè de gè sa a, se yon lajan yo dekese ki genlè te vini pou vin fè gè avèk popilasyon ayisyèn. Entènasyonal la nan zafè politik, ekonomik ak sosyal. Nou pa ka kontinye ak silans sa ankò. Pandan plizyè deseni, kote se peyi letranje, atravè misyon diplomatik yo, atravè òganizasyon entènasyonal yo, se yo menm k ap deside sò pèp ayisyen an. Yo enfliyanse eleksyon nou yo, yo enpoze nou gouvèneman ki pou travay pou yo. Yo kontwole sekirite a, yo moute volim sekirite a lè yo vle, yo desann li lè yo vle. Yo kraze ekonomi nou e se yo menm ki kontwole pò, ayewopò avèk tout sa ke nou genyen kòm resous natirèl peyi a. Yo kraze edikasyon nou, sa ki lakoz demokrasi peyi a vin frajilize de jou an jou. Sa ki lakoz sistèm jistis la pa endepandan paske letranje enfliyanse li. E sa ki lakòz peyi a pèdi souverènte l. Tout sa yo rive, se jis paske nou gen yon elit ekonomik, nou gen yon elit politik ki soumèt anba dikte etranje. Nan sans sa, MOPAPEP ap mande popilasyon an degaje l pou l angaje l nan batay pou libere peyi a. Mobilize, leve vwa nou kont tout fòm enjerans ak entèferans entènasyonal la. N ap mande pèp ayisyen an mete presyon sou tout responsab politik ki soumèt anba presyon etranje. MOPAPEP ap enfòme pèp ayisyen an, modèl leta nou wè ki la, se pa leta pèp ayisyen an li ye. Se leta Etazini avèk Kò Gwoup li ye. Nan sans sa, MOPAPEP ap lanse yon pinga bay mesyedam ki sou pouvwa yo, kòlonn restavèk tchoul blan sa yo. N ap mande yo, si yo pa pran responsablite yo, si yo pa fèmen vàn kòripsyon ak soumisyon an, MOPAPEP pral mobilize tout òganizasyon de baz, tout òganizasyon ki nan sosyete sivil la, tout moun katye popilè yo, tout baz ke nou genyen nan 10 depatman peyi a, nou pral foule beton an. E MOPAPEP ap mande pèp ayisyen an, tout alye li yo, tout patizan ak senpatizan li yo, tann modòd, mete nou an leta dalèt pou konba. Pou n pran lari! Wi! Wi! MOPAPEP ap di pèp ayisyen an, pale pa fè farin, se aji nou pral aji. Nou se MOPAPEP, nou se fòs demokratik la, nou se fòs souverènte a. Mèsi.